Carlud Production. Bon, m ap gade jodi a konbyen moun k ap anlè. Paske chak weekend m fè live la, m remake branche m. Oh, pas. Oh, kòman nou ye la? Kòman w ye? M trè byen, wi. Ki van k voye w la? M te byen bezwen w, wi, pas. Ah, ou konnen, detan m nan zòn nan, epi m fon pase nan kay la. Pastè, gade sa Adlen fè tèt li. Oh, ah. Men, sa k pase la, sèvitè? Pas, epi madanm mwen menm, mwen met sa nan tèt mwen. Mwen menm, tout moun wè sa k nan tèt mwen. Men, avan yè madanm li sòti fè jounen deyò, li tounen san pwèl. Kisa? Oh! San pwèl? Wi, pastè. Gen de bagay ki pa dwe repete nan fwaye nou. Ok? Ok, pastè. Men pastè di yon mo. M pap di anyen ankò, monchè m ale mwen. Pastè, di yon mo, di yon mo, pastè. M ale, m ale. Ok, n a gentan wè. Ok. Dakò, pastè. An, Adlen, kot sa te gentan gen la a, ou te gentan al rele pastè a pou te di l konsa m sòti, m vini san pwèl la? Ebyen, kote m te kite yo a, m al chèche yo. Ey, cheri, vini, vini, mèt vini. Mèt vini, mèt vini. Nan konsa, konsa, w pa p rete anyen menm ankò. Mèt vini, mèt vini.